Pou m fèmen pòt la. Hello, hello, hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Guys, m sot sòti la, ok? E m di bon m pwofite fè yon ti videyo pou nou, yon ti prank. M gen lontan m pa fè yon ti prank. Donk, m pral eseye fè yon ti prank la byen, byen, byen rapid, ok? Donk, m pa konnen si l ap byen pase, si l p ap byen pase. Ok, men m ap eseye. M poko ap di nou ki prank li ye. N ap gade pou kò nou. Pou dabò, m ap mande nou pou nou abòne a chanèl la, pou nou like epi pou nou share avèk yon fanmi, yon zanmi, paske chanèl la gen yon bann bèl bagay ki enteresan ladan l. Ok, m pa vle pale fò paske kreyòl nan lakou an dèyè a la, m pa vle pale fò la avèk Baby K, donk m ap fè bagay la byen rapid. M pral poste kamera a pou m bay misye yon sipriz, yon prank sipriz, m pral fè kè misye rete. Nou konnen m te toujou konn pote ti prank pou nou. E prank yo te vrèman konn fè chanèl la mache. Donk m ap eseye rekòmanse, ok. So, ann al poste. Ann al poste telefòn nan, guys. Ok. Ann al poste telefòn nan. M ap met telefòn nan la. Tou prè kabann nan. Li p ap wè kote m mete l la. Ok, li p ap wè. M pral chèche tès la. Se yon prank talè. Li parèt. So, misye pa vrèman konnen lè nou ka remake, men ni. Ok, m gen 2 tès. M gen youn, m pa konn si nou byen pa, si nou wè l, paske lòt ba a vrèman fonse, men m ap eseye fè l avèk yon plim. Paske m pral eseye, sa se tès gwosès m te itilize pou bebe K, ok? So, m pral pran menm tès gwosès la paske m te sere yo. M pral gade menm tès gwosès sa. M pral ba li menm tès gwosès sa. E gade, l p ap menm wè sa l ye menm. M ap gade si m jwenn lòt. Ok. Bon, m jwenn lòt, men sa pa fèt. Sa pa gen. Fò m, genlè m p ap ka, genlè m p ap ka retire sa, timoun. M pral fè kè misye rete la. M pral fè l kite. Ok? Sa se yon plim ble li ye. M te vle pi fonse l paske m pa, kòm, li pa vrèman konnen lè yo 2 bò, si se ansent, lè yo yon sèl bò, si se ansent, soutyen m tonbe. Soutyen m tonbe, guys. Soutyen m tonbe, sa vle di, guys, m pral di misye, m pral di misye konsa, tès la m ansent. Ok, misye m ansent. Li pa p menm konnen, paske gen youn nan tès yo, ba a vrèman pal, nou p ap wè l. Men plim ble a, kèt. M ap eseye fè l a plim ble a. Ah, misye p ap vrèman konnen se yon plim ble k ladan l, ok. M ap di, si l ta di m kòman fè, li pa, nou ka remake, wè. M ap di misye konsa tès yo vini. M p ap ka fè sa, sa m wè l plis pwofesyonèl, sa se yon tès m te fè ane pase tou. Men mwen m pa ka retire ti vid sa, ok. So nou pral fè sa byen rapid, misye pral antre la epi m ap di misye, yow, ou ansent mwen. E m te di w m pa bezwen lòt pitit, ok. M pa vle pale fò paske manman m, manman m la, m pa vle manman m pran bagay la pou tout bon, ok. M pa vle sa. So, n ap fè l a de tès sa. Ok? Ok, m mete yo nan tiwa. So, m pral rele misye byen serye epi m ap di l m prale. Carl! Carlens? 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 Carlens! Carlens! Mennen m. Chèz la ranje la, pa pwoblèm. Talè m ap ranje. Talè m ap mete l nan chèz yo. Bagay m ap montre w. Sa cheri? Sa ye la? Ou pa konn sa l ye? Gade pòt la, fèmen pòt la, pa vin wè m pale. Ap fè m fè kè, hein? Hein? Ap fè m fè kè. Bon, ou pa konnen depi w ap boule bwa fò w fè chabon? Konnen m te nan lari, m te pwofite achte de sa yo. Kisa sa ye la, cheri? Tès gwosès. Men yon lòt. Wè w lage m nan pwoblèm. Bon pwoblèm, bon bon tan fanm timoun. Kòman? Sa sa vle di? Ou pa wè sa l vle di? Men on ba, men de ba. Lè s on bò la, yo di ou pa ansent. Men, kòm m gentan jete, bon m al gad nan poubèl la, kay. Kòm m ap ba w eksplikasyon, men kòm m gentan jete bagay la. M gentan jete bwat la, m t ap montre w. Tande, Letènèl, tande, tande. E kounye a, sa m pral fè la? Mwen, m p ap retire pitit non la, m pa retire nan zòrèy, m bezwen panse sa. Pa ba w lage l atè. Sa vle di e pozitif la? Lè w ansent lan, e pa li k pozitif la? Mezanmi, sa m pral fè nan Sendomeng? Oh, men ou pa konnen depi w ap boule bwa fò w fè chabon, mwen m te di w. Men sa m pral depi dat m ap pale w pou w te fè planin nan monchè a. Bon, w ap pale m dat, ou te ban m kòb la yon premye fwa, m li pase, m te di w. Ou dat wi nan semèn nan m ba w kòb la, w achte dra avè l. Oh, enben, ou fò m achte dra? Enben cheri, sa m pral fè kounya la menm? M pa konnen, m pa konnen. M pa konnen, e mwen menm m p ap ba w manti, m te di w m p ap fè pitit ankò. M te di w m p ap fè pitit ankò. M te di w sa. Kote w chire pantalon w la? Men pantalon w chire wi. M pa konn. Bon Letènèl, sa m pral fè Bondye? M pa konn di w non, m pa konn sa m pral fè e mwen menm m pa bezwen bebe m oh depi ke poko menm gen yon bon kantite mwa menm 1 an depi ke poko gen pou m gentan pral fè yon lòt pitit oh oh ebyen e sa m vle fè. Bon twalèt tou kenbe m wi Zizi. Hein? Twalèt tou kenbe m wi. Kòman twalèt kenbe w la? Oh. Kòman m pral di manman m bagay sa? Ah non m fèt. Vin an pral twalèt vini non. Carl a pral twalèt men tenten a pral twalèt babe ou gen twalèt? Ah sezisman nou fè la. Oh mwen m pa konn doulè cheri m pa konn doulè a pral gen dyare ou menm anvan lè depi yo baw sezisman ou gen dyare m pa konn sa w pral fè. Mwen menm, m pa konn sa w pral fè, e mwen menm m di w m poko bezwen pitit, m pa ka pale fò pou koze m pa konn pale. Ah, cheri, ou pa ka kenbe l. Hein? Ou pa ka kenbe l. Kòman m p ap ka kenbe l la? Kès m pral retire pitit pou ou la? Maten li ou bliye l? Oh, dwe m ta dwe sa. Oh oh. M te di w voye m fè planin nan. Depi lè m gen konbyen semèn fin akouche m di w voye m fè planin nan. Oh oh. Depi w ap boule bwa w pa t konnen pou te fè chabon. Oh oh. Ou pa t konnen pou te fè chabon? Alon koze. Bagay sa, bagay sa mwen te di m pa pral nan fè sèks. Ou te di w pa pral nan fè sèks? Mwen pral nan fè bagay sa, m te gentan konn sa ap rive. M te gentan konn sa ap rive. Kòman m pral parèt devan fanmi m fèk fè yon bebe? Kòman m pral parèt m devan fanmi m devan fanmi m? Nou pa bezwen konn non cheri, n ap retire l. N ap retire l? Enben, Bondye ap pini w. Sa m pral fè papa? Sa m pral fè? Kiyès ki pral retire l la? Epa mwen menm m te di w, m te di w, dayè m te di w ann tann, m te di w ann tann. Bon siye w, men tenten, ba l siye l, tèlman w gentan djare sou ou la. Humm. Flite ankò, flite, flite, m santi. Yon menm flòch lan, toujou e mwen ki flòch twalèt ou. Gen bgy, gen bgy, gen bgy. Tout ti sa ap fèt m ka konnen paske pandan m te nan lari a m tou achte tès la. Wè gon dèyè m tou pa fè paske m gentan mande sa yo la. Non e pa vin di m retire pitit non guys. Men cheri sa ki bon ou gentan strese m deja. Pa pale fò. M pa vle manman m tande. Men tande, tande non. Tande. Ann retire l. Bon ou konnen madanm si pa retire pitit la oh ou pa menm konn konbyen semèn ou genyen non. Paske ou konnen m still iregilye. Ah, ah, Remy, pa fè m sa. Gade. Oh, oh. Si te dwe retire m, fò m mete 300 dola. Oh, se met w ap achte, mwen fò m gade 300 dola. Pa fè m bagay konsa. Frekan. Bagay sa, m pa fè tout sa avè w, tande. Flanke m sa, ban m tès mwen. Ap di w retire pitit. M te di w, m te di w voye m fè planin nan. M te di w sa. Ou ban m kòb la. Ou te ban m kòb la, men fò m te achte bagay, m te gen bagay m bezwen. Oh, oh. M ba w premye kòb ou pase l nan achte bwa. Lè w vin di m sa ankò, m potko genyen, cheri. Baz, pa vin di m retire pitit. Pa vin pran sa sa menm. Ou wè kòman m tèlman gen kè fè mal la? Oh, oh. M fè fransezèn m pa vin retire pitit. Cheri, sa m te di w, m p ap fè bagay menm. M p ap fè bagay. Bagay sa fè m pè menn, m strese menn. Ou pa fè bagay, e mwen ki te pran koulout ou m te fouye anndan chanm mwen. Ey, pa fè m sa non, pa fè m sa. Ou pa bezwen ap reyaji konsa cheri, son e pa mwen ki fè eksprè, bon dayè m pa menm vle sa menm. Ou pa t vle sa, men ou pa t atann a sa, ou pa t atann a sa. Pa konn sa w pral fè, mwen menm m p ap fè anyen, m p ap achte anyen, m pa pral pran okenn anyen, dayè m konsidere m pa vle pou m malad, pou m mouri. Dayè nan retire pitit ou m ka mouri. Bondye, èske renmen w pa renmen m? Kòman m pa renmen w? E pa pitit ou ye? Bondye pa renmen m monchè. Oh! E bagay sa k te rive monnonk mwen k ap rive m la wi. Kisa k te rive? Lè monnonk mwen e gen madanm li ansent, li panse l pral fè yon timoun. Lè l gade lò sou marasa vin jwenn li. A yo di marasa m pral fè? Ebyen Bondye p ap beni zantray non. Ah, ou menm ou menm nan depi yo di w yon bagay ou tou ou beni zantray. Toujou beni zantray. Men mwen, ou bay responsabilite, di ou sou kont mwen, kenbe m sou kont mwen. Bil nan mouda m. Bil nan mouda w, m pa konprann sa w ap di m nan. M pa konprann. Cheri, w ap, ok, sorry si m pale avè w sou ton sa. Men eseye konprann mwen mwen menm. Cheri, m apèn vin retire yon timoun. M pa gen moun. Mwen fèk fè yon sezaryèn. Ou panse e nan sa pou m ta ye? Epi, ban m di w yon bagay, gen lè w bliye Repiblik Dominikèn ou pa ta voye vin retire pitit. Non, w pral di m ann al Ayiti pou m al fè. Ki? M ap peye tout bagay. Ann al Ayiti. Ann al Ayiti. Ey, poze w, poze w. Wè, depi ke poko menm gen 1 an, li poko jwi m, oke? Please, li poko jwi m. Arèt. Oh, oh. M leve kò mwen, kot telefòn mwen? Kote m lage telefòn mwen la? Kot tès ou lan? Ou pa bezwen kat tès la non, ou renmen, ou mèt regade li. Ou pa panse manti m ap fè. W ap boule bwa fò w fè chabon. Oh oh. W ap boule bwa fò w fè chabon. Oh oh. Kenbe sa n ap fè cheri. N ap kenbe cheri, kisa? Kenbe! Oh oh. Pa pale fò m di w. Pa vle manman gen konprann mwen. Lè m al retire pitit mwen, kiyès, kiyès m al retire pitit? Bebe, babe, m konprann m sou presyon. Men retire pitit la pa nan avantaj mwen. Dayè Bondye beni zantray mwen. E pa tout moun ki gen chans sa. Sa fè m nève tou. Bon, retire pitit. Kiyès k retire pitit pou ou la? Lè sa pase mal, kiyès? Mwen menm ankò k t ap pran prizon wi, paske si sa pase mal, mwen m ap mouri, m p ap konn anyen. M p ap konn anyen. Fò pa di moun anyen non, cheri. Hein? Fò pa di moun anyen, pa di Nesika moun la ka pa di anyen, kòmsi, pa vin swiv toujou. Pou m pa di Nesika sa, pou m pa di pèsonn anyen. Poukisa? Pou l pral matant ankò pou m pa di sa? Oh oh. Gade dans mwen non Senyè, gade dans mwen non nan Sendomeng. Oh papa. Byen voye w, ou konnen. Sa k fè m di w sa menm. Menm si w wè mwen fè bagay pou m met yon fren nan kòk mwen. Paske yo li pa. Pou met yon fren nan kòk ou? Ou pa t konnen pou te met fren depi oparavan? M cho la, m cho, m gen dyare, vant mwen ap fè m mal, m pa bon menm, tèlman m sezi. Ban m ti tès mwen pou m sovgade l la. Pou m sere l menm jan ak ameriken. Bon. Ou gen twalèt la? Ankò? Oh, ouvè pòt la, ou konn limyè nan chanm nan pa bon. Cha ou gen la ankò? Ebyen sezisman. Cha ou gen la? M pa wè lè m pa. Oh oh! Ebyen mwen menm m pa konn sa w pral fè cheri m nan. M pa t voye w pou mwen. M pa t voye w. M pa t voye w pou mwen mwen menm. M pa t voye w. Oh oh. M pa t voye w. Ah. M pa t voye w. M al bay Jayden dlo deyò a. M pa t voye w pou mwen. Epi ba ou a santi menm. M tèlman ap cho. Bon, m gen strès deja, cheri. Pa konplike bagay yo. Pa konplike bagay yo. Kisa m fè la? M gen strès la nan mouda m. Vin nan mouda m, men yon bon vè nan dèyè m ankò. M prèske fou la. M pa. Ban m yon ti souf. Ban m ti souf. Lè w t ap mete kòk ou, pa t gen kote pou te foure kòk ou. Kote w lage lòt tès la, m pa wè l non. Ou lage l atè a, m pa wè l. Enben cheri, n ap kenbe l bèl. N ap kenbe l. N ap kenbe l bèl. N ap kenbe l. Bay vag, bay vag, bay vag. Gade. Gade. Ankò kousen m. Pa nan mwen, mwen di w cheri, relax, bay vag, bay sa vag. Lè m pale avè w. Pa fè m pale konsa. Bay vag, bay vag. Kenbe l, ou pral papa. Non, cheri mwen. Men ni ou pral papa ankò, kenbe l. Kenbe l. Men non. E sa w ta swete? E bon, e sa li ye. Kote w lage lòt la? M ap chèche lòt la, m pa wè l non. Ou vire la pou menm. Ou chita pou menm. Ou kouche la pou menm. Pwoblèm nan mouda w. Kote w lage lòt la la? Cheri men. Kote w lage lòt la la? Ah ma chérie, ou pral pran ankò pou son benediksyon, pa di Bondye mèsi. Mwen tèt mwen gèt. Kòman tèt langèt la? Te kilè ou te vilgè konsa? Bon mwen menm m pap retire, pou sa w di a la Miss. M pap retire. W a fè m retire ti gen grenn anndan. Ou gen kran w a fè m retire l, m pap retire l. Lè m vin gen ti gason mwen m gen tifi a se vrè ke m potko bezwen yon timoun men depi w ap boule l bwa fò w fè chabon m pap retire l. E nòmal, bagay yo pa nan bouda w. Se pa ou k ap achte lèt, se pa ou k ap achte wipe, se pa ou k ap shopping pou bebe, se pa ou k ap achte bèso, fò nòmal pou kenbe l. Waw! Yes, fò kenbe l. Enben, ou menm pa t foure kòk ou, pa t gen kote pou te foure kòk ou. Ou kòmanse pale byen, kòm ou vle pou sòti pou vin. Non men kounye a w ap nève m. M ap nève w. W ap nève m. A kisa m ap nève w la? A kisa m ap nève w la? Oh, ou gen foli. Ok, an pase deyò. Pa te sosiye bouda l. Mwen menm m pa sosiye bouda l. A pa sosiye deyò. Wouch men, pardon. Ou pa menm flush li menm, menm ou toujou ap flush pou ou. M pa fè de fwa flush twalèt la pou ou. Tout kote w ye, jan w vire pwoblèm nan mouda w. Twalèt ou santi wi baz. M pa manje, bon m pa manje deodorant, m pa bwè pafen nòmal pou twalèt mwen santi. Epi sa se yon twalèt strès li ye tou nan mouda m. Kilè w gentan gen tout dyare sa la? Wouch! Pa nan. Men ki twalèt santi baz o? On gaspiye. Ou lè w gaspiye on spray. Detanzantan w fuit, fuit, fuit. E pa mwen k achte l? E pa mwen k achte l? Ann pale cho non, ann pale cho. Dayè m di m anvi manje pita pou nou. M anvi manje pita pou nou. Tizine byen m di w m pa gen wi. Al pran dlo, m anvi manje pita pou nou avè m. E premye avril, mwen m ap make pitit mwen an. M ap make pitit mwen an. Kot kle machin nan? Ban m, ban m, ban m, ban m pa gen moun ankò, ban m, ban m al achte pita pou nou. Bon, ou pa konn anyen, ou pa konn okenn bil. Ou pa konn le 2, ou pa konn le 3, se kouche w kouche w wè tout bagay a regle. Ebyen ou pa wè ou menm ou tèlman mete 2 ou vin ou menm ou mete yon lòt timoun, ou mete Kara, ou te mete baby Cake ou menm mete Kara. Ou bezwen fache cheri. A bay vag di moun cheri. Se benediksyon li ye. Se benediksyon men m poko pare pou dezyèm timoun cheri. Manman ti vant mwen gentan pran ti pwa. Ou pa wè sa? A relax ou man, nou toujou ap pale, bagay sa m pa wè ansanm avèw la menm. A bay vag monchè, relax, bay vag. Pa fache. A pa fache. Bay vag, bay vag. A pa pouse. Banm sot deyò. Si se moman la banm sot deyò, banm wè. Vini, vini fè ti Bay vag, bay vag. Kisa w vle? Ou vle pou m retire? Wi. Pou m retire? Retire l nan fanm nan. A mwen gentan ap gentan relax, m kwè w se tap pouse m, kounya m ap pouse w tou, pa manyen. Non, non, monchè, kite sa, mwen se. M ba l ou. M ba l ou. Kanins vini m ba l ou. Pa ouvè pòt la, m di w pa bezwen moun anndan deyò a. Pwoblèm, pwoblèm nan dèyè m ap di w. M ba l ou. Kisa w vle? Ou vle m retire l? Kisa m vle, cheri? Poukisa w vle m retire l? Ou panse se retire a ki solisyon? Wi manman, m ap vini! Ou panse se. Li pa solisyon men m poko pare. E 1800 dola m ap peye la chak mwa. Gade m nan zye. Bil mwen peye 1800 dola pa mwa. Gade m nan zye. Ou vle. nou oblije met senti nou, n ale ni, nenpòt bagay ka rive nan yon peyi kote yo entèdi moun met senti, ou pè pou pran prizon? Lè m mouri nan met tire timoun, Keyden menm a kiyès l ap rete? Ou menm w al nan prizon. Sa k ap pase? Ou pa konnen lè w met yon timoun, ou mouri, ou ka mouri. Cheri, wè depi avèk sa w ap panse, bagay mouri, bagay tout bagay, ou p ap fè l. Depi w gentan met sa nan tèt ou, ou p ap fè l. W ap fè yon bagay, ou fè l ou fini. Ok? So, m deyò mwen, ban m pran ti lè pase. Bagay la Epi ka pran, m al achte l pou mwen? Al achte l, M pa vle w, vini m montre w yon bagay. M pa vle w. An nou la, cheri. Vini m pa vle w. Pa kite m ale, m pa vle w. Pa kite m ale. Chak tan w rele m, w ap pran ti bagay. W ap retire li sot. Sa w pa ensiste m retire l. Ou pa renmen l non. M te konnen w pa t renmen m. M te konnen w pa t renmen m. Ou wè ou vle m retire timoun. Ou pa t renmen m. Pa mwen m, ou pa renmen m. Tande m cheri, tande m. Men e pa mwen ki vle kenbe l bebe, Bondye entèdi sa. Chouchou, e pa mwen m pa renmen l, m eksplike w e ou wè sitiyasyon an, e madanm mwen, ou menm tout ta sipoze konprann mwen. Ok, daprè ou menm, atann, èske ou wè m pè pou l fè yon lòt timoun? Non l poko la. Se sa. Ou pa t ka pale konsa, e ou te oblije pouse m. Se pa sa menm pale ou pa konprann cheri. Vin ban m bagay la. Ban m bagay, paske se sa w fè m. Bon bagay, vin sa sa ye. Ou bay. Gade la. Gade la. La. Gade. It's a prank. Se yon prank. M gen pipi. Talè. M gen pipi. Èske w pa gen pwoblèm mesye? Èske w pa gen pwoblèm? Mesye a manke touye Ey, ou egare wi, ou wè, pa gen gen, ou wè, nou wè timoun. Gade m deranje menm, kote al nan twalèt menm. M pral oblije flou paske w al twalèt. Men twalèt ou santi. Vin di team kiyès? Vin di team kiyès? Ban m ouvè pòt la pou limyè a ka ba l. Team kiyès? Team kiyès? M tounen back! A prank! It's a prank! S on prank! Pran! Mwen tankou menm, m pa mache bagay konpri nou fè nan Kòlbado a pou jarèt pase. E lò te di m imigrasyon nan. Guys, li fè, li vini la, li pa t met kamera, ou konnen li menm li. Telefòn nan te kanpe guys. Imigrasyon, papa. Ou pa moun mwen apa. E m pral plake sa la konsa. Ap bay vag cheri. M pral plake sa la, men, plake l, plake l. Guys, nou wè, manzè menm rès moun li pa ye non. Apa gen sa ki jarèt ba, ou pa siye dan non. Ah bon nan strès ou se te ou nan plas mwen tap sede ou tap sede ou wap fèm depale menn. Ebyen son prank ou pa bezwen fache m tounen sou chanèl lan di moun yo ou back. Doudou back again. Ou soti twalèt la al siye dlo ale ale. Wap souse? Map souse ey men ou rekòmanse ou rekòmanse. So guys, se tout ti video sa m te pote pou nou, m espere ou te enjoy li. Pa bliye like, pataje ak fanmi nou, zanmi nou. Si nou te renmen video sa, like, ok? Like li, voye zanmi nou abone. Eske nou wè jan reyaksyon Kerlin si m t ansent vre? Li tap mande m pou m retire l. Wè, sa son rès moun. M konprann nou fèk gon bebe men pou m te retire l, krazòs m.